Nou tout konnen kijan Ayisyen renmen di moun figi chyen oubyen chyen santi. Sa di, sa fèt. Yon jenn gason nan peyi Endonezi fèt po l plen plim tankou chen. Lalit Patidar se non ti jenn gason sa ke jounen jodi a gen 17 lane e k ap viv nan mitan End. Se yon maladi ki trè ra selon sa doktè yo di ki rele ipètrichoz. Selon sa doktè yo ap esplike, maladi sa fè plim ap pouse nan tout kwen kò yon moun e ke evantyèlman moun nan ka vin resanble yon chen lè plim yo ap rapouse konsa monte. Lalit Patidar rakonte nou ke tout kote l pase yo blaze l ap rele l ti makak. E pou kondisyon sa ke l genyen an, li vrèman difisil pou l fè zanmi. Li rakonte tou ke aprè tout sa li fin andire yo, kounye a l pa bay moun regle anyen pou li. Manman Lalit rakonte ke lè ti jenòm sa te fèt, li te yon gwo sipriz pou li pou jan l te fèt la. Tout enfimyè, enfimyèz te tonbe rele anmwe lè ti bebe sa te fèt epi rele doktè vin gad sa k ap pase a. Aprè tout egzaminasyon doktè yo, yo te jis deside pase razwa sou po ti bebe a, an pansan ke plim yo pa t ap pouse ankò. Paran Lalit kontinye ajoute di konsa ke.